Bilolo Kongo ap di tout moun kwa senbo. Nan vodou, lè nou di kwa, kwa a pa gen rapò avèk kwa legliz kretyen an. Donk, kwa nan vodou li vle di yon kafou 4, yon kwa. Sa vle di ke kwa a se kafou 4 la, 4 an 1. Ki se kafou gran bwa, avadrabora bon gangan, epi simityè. Donk, kwa se entèseksyon nan kafou a. Se sa li vle di nan vodou, men se pa kwa ki gen rapò avèk kwa kretyèn nan. E nan vodou, nou fete Gede depi 15 septanm jiska 15 novanm. Paske vodou se yon bagay ki eminamman kosmik, sa vle di ke vodou kòmanse avèk ekinòks dotòn. E se lè sa nou kòmanse fete Gede nan vodou. Gede kòmanse avèk ekinòks dotòn. Sa pou n konnen ankò, anpil moun nan yon tradisyon katolik wongatè, y ap di w se premye ak 2 ki Gede. Non. Ou ka fete Gede w jiska 15 novanm. Sa premye novanm ye, se Latousen. La fête de tous les saints. Nan vodou nou pa gen sen. Nan vodou nou gen lwa, nou gen nanm, nou gen gad. Nou gen moun ki kosmize, ki vin fè yon sèl ak enèji a sous enèji a. Se sa nou genyen. Donk nou pa ka fete sa nou ye apati de fèt legliz katolik. Yon vodouyizan pa yon kretyen. Yon vodouyizan pa kwè nan lanfè, paske pa gen lanfè. Yon vodouyizan pa kwè nan paradi. Mwen toujou di l ke paradi a li pa nan lòt kote. Li nan fouk yon bèl fanm nwa. Se sa ki paradi pou nou menm. Dezyèmman, nou pa chante libera nan vodou. Paske libera se yon mo laten. E pa gen zansèt nou ki te pale laten. Donk, a chak fwa w di w ap fè libera pou yon mò, w ap rann legliz katolik pi rich, paske se peye w peye l, epi w ap nouri enèji negatif legliz katolik. Pa bliye, le code noir te fè nou kretyen, men yon kretyen ki pa t gen okenn dwa. Se sa k fè nou s on peyi kote esklavaj te make nou, e pa janm genyen yon simetyè pou esklav. Se paske nou pa t gen dwa antere. Jounen jodi a, m ap fè nou raple ke pou yo te mete nou nan esklavaj, legliz katolik te di ke yon nwa pa gen nanm, ke touye yon nwa egal menm bagay a touye yon bèt. M pa ka konprann kòman jounen jodi a, de moun nwa ap priye pou sove nanm yo. Donk nou pa nan libera. Paske lè nou te esklav, lè zansèt nou te esklav, yo pa t gen dwa batize pitit yo. E sa k fè nan vodou, anpil moun di yo andoye. La ankò, andoye a pa pou nou. Li soti nan mo franse ki vle di andwaman. Se batize yon timoun pa dlo san seremoni avan li mouri. Donk, nou te oblije di ke n ap andoye timoun nou apati de mo andwaman, paske nou te esklav. Jodi a nou lib, nou pa kab fè ap itilize mo sa yo ankò. Donk, nan vodou, nou pa batize, nou prezante pitit nou bay fòs kosmik yo. Epi nou pran kòd lonbrit timoun nan, nou antere l anba yon pye bwa, nou aprann li respekte lanati. Se sa yo fè nan vodou. E nan vodou ankò, nou pa marye. Nou plase. Plase s on mo fongbe ki vle di union de deux familles. Paske se pa on moun ki antre avèk on moun pou yo fè pitit, men se de fanmi ki vin lye. Donk, nou pa nan libera, nou pa nan seri de bagay paske yo pa afè pa nou. Donk, ou pa ka pral nan fèt lè mò, paske nan vodou pa gen moun ki mouri. Gen moun ki janbe. Paske Bawon di, lanmò s on pòt ki ouvri sou yon nouvèl vi pou ka kontinye sik lavi a. Donk, jounen jodi a, fò nou debarase nou de mo ki te toujou mentni nou nan lesklavaj. E sa k fè w pa ka vodouyizan pou w ap di w ap chante libera. Non. W ap resevwa mò w a kafe anmè, kafe dous, kleren, piman. Ou fè kwi, ou boukannen, ou bay mò a fòs. E jan m renmen di l la, pa okipe okenn pwotestan k ap di w laissez les morts ensevelir les morts. Sa se kwayans pa yo, kwayans jideyo-kretyèn. Nan vodou, sila ki mouri yo, yo tounen zansèt, yo tounen enèji pou yo veye sou nou, pou yo veye sou peyi nou. Se paske nou pa fè apèl a enèji ki anime nou ki fè peyi nou nan lagraba. Gade eta simityè nou. Donk se le moman pou nou t al netwaye simityè, bale, pentire, met flè sou tonb yo, pale ak zansèt yo. Yo menm yo gen zanj ki pa t janm te egziste, nou menm nou gen mò. Se sa k fè mò vin bay ja, mò vin geri moun. Nou pa mouri, nou janbe. Nou pa fè libera, paske nou pa laten. Zansèt nou te pale lang yo rele sousou, lingala, fongbe. Se lang sa yo zansèt nou te pale. E sa k fè nan vodou nou pa fete Nwèl. Epòk sa nou rele l makaya. Makaya an lang kikongo vle di fèy. Donk vodou est éminemment cosmique. Depi gen zetwal, depi gen dlo, depi gen tè, gen vodou. E vodou mache sou prensip kosmik. Donk, nou pa katolik, paske lè w ap gade vèvè, sa w pral rele Grann Brijit, ke nou anpwente non an pou nou te ka fete mò nou ak kolon ewopeyen, w ap gade vèvè a fèt menm jan avèk matris yon fanm. Sa yo rele lakwa anse, Ankh de Kemet, ki pral vin bay lakwa kretyèn. Donk, vodou se syans. Se pa tout moun ki ka apreyande vodou. Ayibobo pou nou.